Anie Alerte fè yon deklarasyon ki eklate biznis lan semèn sa. Manzè te nan yon barber shop, l ap fè yon live, poze misye kesyon, anfen, yo poze manzè kesyon. Epi, li fè de deklarasyon, of course, ke anpil moun pral pataje ke li pi konn chante ke Rutshelle, li pi konn chante ke Bedjine. Apa w ri, man? E pa nan sans sa m ri. Talè, talè, talè. Sa vle di li pa konn chante ke Rutshelle, bon, w ri. Mwen pa gad videyo a. Sa vle di, sa w ap di a komik. Wè, li pi konn chante ke Rutshelle, e li pi konn chante ke Bedjine. Epi lè yo pale l de Esther Supri, Esther Supri se li menm ki chante nan Djapot. Li di, oh, kòmsi Esther a pa ladan l menm, paske menm yon mizik ke l chante avèk Djapot, Esther pa menm ka entèprete l byen menm. Wi, l konn chante. M wè l live sou stage. Li te fè de nòt e pa te fè cho, potko gen anpil moun. Men pou l di l konn chante ke Rutshelle a Bedjine, bon menm se Li di, pa egzanp, pou Rutshelle, li fè nyans. Pa egzanp, kòmsi li dakò ke Rutshelle se yon pi gwo atis pase l. Rutshelle se yon atis ki pi akonpli pase l, ki gen yon pi gwo karyè pase l. Li di ke Bedjine gen pi bèl tenb vokal pase l. Men an tèm de chante, chante. Ki sa vle di? Bon, tenb vokal la vle di petèt fason ke bèl vwa. Bèl vwa. Wi. Li admèt ke Bedjine gen yon pi bèl vwa pase l. Men an tèm de konn chante, pou mwen, m panse fò n ta defini konn chante a. E petèt Anie Alerte te dwe fè sa. M pa konn si l fè l, se paske m pa wè l, paske se de klip ke m wè. Pou mwen, m pa konprann. Defini kòm chante. Pou mwen, on moun ki konn chante, ki pa detone, ki pran nòt, tout nòt yo, e ki ka pran tout nòt yo, e ki ka kenbe tout nòt yo, se on moun ki konn chante. Ok, trè byen. Kiyès? Kounye a, pi konn chante a, reponn mwen pou m konprann klè. Rete avè m, rete avè m, rete avè m, rete avè m. Pa fè lòt wout. Kiyès pou ou menm, oubyen ke tout moun konnen ki, wi, gason actually, ki konn chante men ki pa gon bèl vwa, pou m konprann sa n ap di a. Ki konn chante ki pa gon bèl vwa, paske sa l di, men sa l di. Gade, li di ke Bedjine gon pi bèl vwa ke li, men Bedjine pa, men l konn pi konn chante. Sa vle di, ban m yon egzanp. M pa konnen, paske pou mwen bagay sa sibjektif tou. Èske, èske. Nan sans kòmsi kòman ou ka deside, kòman ou ka deside. Non, non, men tout moun konn kiyès ki gen bèl vwa. Sispann. Tout moun konn kiyès ki gen bèl vwa. Non, son preferans li ye. Bruno Mars gon bèl vwa nan tout moun sou mond lan. Adele gon bèl vwa pou tout moun sou mond lan. Son preferans li ye. Men depi w di moun sa yo, on moun ka estime ke Garou se Garou ki gen pi bèl vwa pou li. Ann rete nan. Ok. Èske Ti Joe gon bèl vwa? Oubyen Ti Joe konn chante? Èske Ti Joe konn chante? Sa son lòt kesyon ankò. Ti Joe animatè li ye. Ti Joe pa konn chante. Ti Joe son karaktè. Son karaktè. Tande. Son gwo karaktè. Misye son show. He's a one, he's a show. Pa egzanp, lè ou pran nèg tankou Jude Jean. Jude Jean, ou pral rele anmwe ke Jude Jean konn chante. Men m fè yon eksperyans a Jude Jean pandan pandemi an. Jude Jean detone anpil nan live Kadans ke nou te fè a pou li a. Wè men pandemi, misye te gon pakèt arèt, li te gon pakèt tan li pa chante. Sa vle di gen anpil atis, nou petèt pa gen ase done pou nou jije nivo konn chante yo. M pa dakò non. E m panse ke M pa dakò ditou non. Non, tande, e m panse, tande, e m panse premye moun nan se Anie Alerte li ye. Kanpe, kanpe. Poko al la, poko al la. Nan sans ke Anie pa gen albòm. Anie pa gon gran katalòg. Anie poko janm fè inèdtan edmi ap pèfòme sou sèn. Pou ka jije l nan range sa a. E la m ye wi. M panse yon moun ka, èske yon moun ka ki konn chante sa vle di l ka pèfòme tou? Ben, chante a e live pou yo wè w. Sa vle di fòk ou kapab. M pa dakò non men. Fòk gen practice la tou. M pa dakò non men. Yon moun ka konn chante nan studio, nan repete, punching, bay sa yo. Sa pa vle di m pa ka, sa pa vle di paske m pa ka fè live ki vle di m pa konn chante non. Non, enben, ou gon pwoblèm. Ki kote ou chante? Ki kote ou chante? Nan studio, lè yo mikse vwa ou? Non! Ou son atis, brother. Fòk ou pèfòme live, fòk ou ka tande vwa ou, san filtè, san anyen, san mikwo menm anfèt. So fò l on melanj de tout bagay. Èske Roberto konn chante? Roberto gon bèl vwa men l konn chante. Ah, tout moun konn Roberto pa konn chante. E vwa l? Tout moun pa konn Roberto pa gon bèl vwa. Kijan l fè gen 25 ans de succès? Li ka fè l paske jisteman bò isit la tout voum se do. Tout voum se do? Net. Bon ok, ann fè yon lòt bagay. Ban mwen moun. Se pa alkòl m ap bwè nan pasan pou moun ki panse ke m ap bwè alkòl. Ki mele moun alkòl? Tande, ok, kiyès ki gon bèl vwa? Ban m eseye konprann sa w ap di a. Bèl vwa sibjektif. Reponn mwen. M panse m gon bèl vwa. Opinyon pa w. Bon, li ka panse, li panse l gon bèl vwa. Men, mwen pou sa ou gen pwoblèm a Flako a. Poukisa w ap ri m konsa Flako? M pa gon bèl vwa? Tande. Kiyès ki gon bèl, serye? Tande, m pa ka di w kiyès ki gon bèl vwa paske li sibjektif. Sa ki bèl pou ou pa bèl pou mwen man. Kyèt, men n ap pale de ou menm. Èske Magdi gon bèl vwa? Pou ou menm kiyès ki gon bèl vwa? Oubyen Magdi konn chante? Vwala pwoblèm nan. M pa panse, m pa panse, m pa panse Choubou gon bèl vwa men Choubou konn chante. Kyèt. M panse vwa moun sa yo enpresyonan. Alan Cavé gon bèl vwa.